E nou pran nan konplo. Sa di, se yon sosyete, men se mond la t vin alanvè, se yon mond ki alanvè. Sa vle di ke jodi a, avan w reyisi jwenn de twa Ayisyen, hein, ki aksepte mache nan sa ki bon an, li pa fasil. Li pa fasil. Wè, mwen menm e sa t fè m pran kouraj, m pran angajman pou m sipòte tout sa k pozitif. Joubert Gérard. Depi bagay la pozitif, ah, ladan m ye, se la m kanpe. E sa fè souvan moun yo ap di m, oh, ou tout kote ou menm, kite m la. Se konsa m alèz, kite m la tout kote. Dayè Ayisyen, m pa konprann yo. Yo toujou ba w kòmsi oryantasyon, yo vle se pou pale sa yo ta anvi tande. M pa konsa mwen menm. M pale sa m konnen, sa m panse, sa m konprann. M tout kote, m anba tout live, tout pòs. M an Afrik. Bon, m toujou anba pòs afriken yo, m ap kòmante. Kite m la. Depi bagay la pozitif, je suis à bord. Se mwen k Theriel Thelus la. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, m pa ka vin la kòmsi w panse tout sa m di fò m fè w kontan, fò w, ou konprann, pou m pale, pou santi w. Non, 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 non. M gen fason m panse. M gen fason m konsevwa lavi. Jan w wè bagay la, m pa oblije wè l konsa. E fò nou aprann viv ak sa. Nerline c'est mon amie. Nou byen depi plis pase yon kenzèn dane. Men, e pa tout sa Nerline panse pou mwen m panse l. E pa tout sa Nerline di pou mwen m di l tou. Nerline se Nerline, mwen m se mwen menm. Morvan se Morvan, mwen m se Theriel. Nou se zanmi men n pa oblije pataje tout bagay. E fò nou aprann viv ak sa. Aprann viv ak opinyon lòt moun. San w pa bezwen di betiz. Kounye a gon fenomèn la m gade sou rezo sosyal, depi moun nan pa gen agiman se betiz li di. Nenpòt ti detay, olye moun nan pran ti tan pou l fè yon ti deba avè w, se betiz li vin di, joure, di gwo betiz. Non, nou pa ka fè sa. Donk se yon sosyete kote ke nou pa ankouraje valè ladan l. Nou pa apresye valè ladan l. Nou plis ankouraje zagribay. On moun ap fè yon live la toutouni, nou anvayi l ak lajan, ak etwal, ak sesi sela. Alòske yon moun k ap pale pawòl peyi, pawòl nanm, pawòl pozitif, non sèlman l pa gen moun e n pa sipòte l. La gon pwoblèm. Sa di, pafwa, atansyon, wè m ap m pran ti egzanp sa a. Gen anpil bagay k ap pase lan sosyete a, nou konplis wi. Tande byen wi Pierre Richard Exil, gen anpil bagay Reno Exilus k ap pase nan sosyete a, nou responsab. Dabens Pierre, avan n al kritike otorite, etc., entèl pa bon, entèl sesi, nou responsab. Paske nou ankouraje fatra menm nan peyi sa. Joe Samedi. Nou ankouraje zagribay menm nan sosyete a. Ou wè jodi a la, paske kisa k rive? Nou gentan konnen bagay la pa bon. Nou rantre ladan l. Kounye a se lè n fin tonbe nan twou an, kounye a nou pral fòse jwenn yon tete ki pou ap tante ede n sòti nan twou a, men l gentan two ta. Alòske nou te kapab evite l, Jean Yvon François. Ann pran egzanp ki senp, Sylvestre Katiana. M sonje, j'étais là en 2010. M te jèn ko-animatè détente évangélique nan La Voix de l'Évangile 95.3 a Clercine. M salye Wesay sou track sa. M te la lè gon patron de média an Ayiti ki te vi deplase ki vin pote spot Madan Maniga nan radyo a pou n te pase. A lepòk, pastè Jean Marie Désir te la, li te ankò vivan. Misye te di ke li pa kòmsi ap antre nan twòp detay politik. On ti tan aprè, se menm patwon, li pral kite Madan Maniga pou l chavire nan Michel Martelly. Men sa poko pwoblèm paske se biznis. Dayè, medya se biznis. Paske w pa ka fè medya san w pa gen piblisite, Georges Jacques, Eliezar, tande. Sa vle di ke medya se piblisite ki fè l viv. La m pa gen twòp pwoblèm ak yon patwon medya ki chanje fizi depòl paske se lajan l ap chache. Sepandan, lè mwen genyen yon anviwon 1000 pastè ki reyini sou Dèlma nan yon espas, nèg yo diskite antre yo, yo di yo p ap sipòte madan Maniga pou koz li se manbo. J'ai parlé personnellement à un pasteur. Misye di m konsa, tande wi, oh madan Maniga se manbo li ye li menm, e oh selon la Bible. Li p ap kite yon fanm vin dirije, e dayè, madan Maniga se manbo, li pa nan madan Maniga. Epi misye dakò pou l al sipòte Michel Martelly sou madan Maniga. M di, ah! Nou mele? E David Francime, depi lè sa, Mackenzie Vilus, nou, depi Boston, depi lè sa m di, ah! Peyi Dayiti pran nan 3 wa. Paske youn nan bagay ou bezwen konnen, se pa pandan Martelly sou pouvwa mwen kont li non. Depi lè misye anonse l ap kandida mwen kont li paske m di, on nèg ki pase tout vi l di betiz, danse toutouni e se sa, e sa m ap di n lan wi, se on peyi kote nou ankouraje fatra. E misye di, li se on ekspè nan di betiz. Li di l se on ekspè nan di betiz. E w wè, sosyete aksepte l. Sosyete a wè kòmsi l nòmal, yo aksepte l konsa. E li itilize sa pou l pase sou nou, jiskaske l vin prezidan de la repiblik. Kounye a, lè n al gade kiyès ki vote misye, m di w des pasteurs, des pasteurs protestants, legliz pwotestan, pastè evanjelik, yo di yo p ap vote Madan Maniga paske l se manbo, yo pito al vote 400 pousan salami an. Epi, ki rezilta jodi a? Sa di tout pastè sa yo, yo konplis nan malè peyi a. Men verite a. Tout pastè blofè magouyè sa yo, yo tout konplis nan sa n ap viv la jodi a. S on verite. Paske jodi a, si n ap pale, n ap denonse, n ap kritike, n ap di o, sesi, PHTK, Martelly pa bon, men le sektè pwotestan, yo pa inosan. Alòske se menm sektè yo ap kontinye priye pour le changement d'Haïti. Mantò, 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 se sou blòf nou ye. Paske si n te vle Ayiti chanje, nou te sipoze kòm sitwayen sur terre asime responsabilite n. Dayè li biblik. Vous êtes le sel de la terre. Le sel de la terre. Sa di si w se sèl, ke w asire w asezone. Vous êtes la lumière du monde. Se Bib la t di sa. Ebyen, montre ke w se limyè. Montre ke w se limyè. Kounye a, de jan, Jean René Charles, pa egzanp. Dat misye ap chante. Hein? Sa vle di ke, se pou m di n ke, paske ti pawòl sa yo, yo ka deranje yon kategori. Men fò n pale yo. Paske li pa nòmal. Jodi a nou bezwen yon sosyete ki dwe pran konsyans. N ap soufri, n ap plenyen. Paske kòman w imajine nou gen posibilite pou n epanye, pou n evite danje a, nou pa evite l, nou rantre tèt bese ladan l, aprè sa n pral tante, bon, bon m di w ti bagay, bon, ou wè jodi a la, m dezole men, kite m pale avèk lè pwotestan, nou blofè anpil, anpil fwa, tande byen, nou gen posibilite pou n epanye danje a, nou fè sanblan nou nan yon lòt mond. Paske nou menm n ap viv pou Kris. Alòske Jezikri don nou parlon, pasaj li sou latè, li te toujou konpòte l kòm yon doulos. Sa m ap preche la?